Hello guys, sa kap fèt? M pote yon nouvo video pou ou sou koze afè Chanel Strong nan ki elimine a. Ebyen, selon Jenny Queen ta sanble ke Chanel Strong nan pa elimine vrèman. Ta sanble ke se Strong ki kache Chanel la pou moun pa wè l, yon fason ke pou l ka kreye buzz. Ebyen, selon kèk kòmantè ke Jenny Queen te fè avèk fanatik li yo aprè ke l te fin poste yon, aprè ke l te fin fè yon post, ebyen ta sanble ke li te pale, li pale avèk fanatik li yo pou l fè konnen ke Chanel la pa elimine. Ebyen, si toutfwa ou ta renmen konnen, ou ta renmen wè ke si Jenny Queen ap bay verite, ou ta renmen konnen tout sa Jenny Queen te di fanatik li yo, ebyen, m konseye w gade videyo a jiska lafen pou w kapab bay opinyon pa w, pou w ka di kisa w panse. E pa bliye abone avèk chanèl la pou w ka toujou jwenn tout videyo ke m ap lage sou atis yo, sou feyton, pou w ka toujou jwenn rezime yo. Ebyen, ret branche pou w kapab wè kòmantè ke Jenny Queen te fè konsènan Chanel Strong nan, Ricardo Nelson nan. Ebyen, Jenny Queen, ke anpil moun konnen sou non sa, ki gen vrè non li ki se Alixa Esther. Donk, anpil moun konnen l sou non Jenny Queen. E anpil moun konnen ke Jenny Queen avèk Strong gen yon relasyon. Donk, sa vle di de moun sa yo ansanm. Donk, si toutfwa ke Jenny Queen fè kèk kòmantè pou l fè konnen ke Chanel la pa elimine, donk petèt ke sa kapab posib paske moun sa yo, yo vrèman pwòch, yo trè pwòch. Donk, m pral montre nou pòs ke l te fè a avèk kòmantè ke li te fè e fanatik yo te fè, e l te reponn fanatik yo pou l te fè fanatik yo konnen ke Chanel la pa elimine, Chanel la la. Donk, genlè se Strong ki kache Chanel la yon fason pou l ka fè buzz. Bon, se sa m panse. Donk, ann swiv avè m, m pral montre nou kòmantè yo. Ann swiv avè m. Ebyen, sa se pòs ke Jenny Queen te fè a sou Instagram. Kote ke li fè pòs sa, epi aprè kèk tan, anpil fanatik te kòmante pou yo te tou pwofite mande pou li, pou Chanel la, èske Chanel la elimine vrèman? An nou li avè m. Li di ke l'ennemi veut toujours que quelque chose vous arrive et pour lui plaire, vous faites toujours ce qu'il veut pour que vous voyez sa réaction. Donk, se pòs sa ke l te fè. Ann reli ansanm ankò. L'ennemi veut toujours que quelque chose vous arrive et pour lui plaire, vous faites toujours ce qu'il veut pour que vous voyez sa réaction. Ebyen, pòs sa, li fè l pou ènmi l yo, pou tout moun ki pa vle wè l yo, e tout moun ki toujou ap di ke l pa konn pale fransè, l pa konn pale, l pa gen langaj. Donk, li te fè ti pòs sa an fransè pou tout moun ki pa vle wè l yo, tout moun ki ènmi l yo. E an menm tan, m plis kwè li fè l tou yon fason pou moun ki kontan ke sa k rive Strong nan, ke Chanel la elimine. Petèt ke Strong kache Chanel la pou moun pa wè l. Ebyen, apre pòs sa, m pral montre nou kòmantè ke kèk fanatik te fè. E yo te tou pwofite mande pou Chanel la, èske Chanel la elimine reyèlman vre. Donk, m pral montre nou kòmantè ke lòt fanatik yo, ke fanatik yo te fè anba pòs la. Ret swiv avè m pou n kapab wè. Ebyen, aprè ke Jenny Queen te fin fè pòs la, youn nan fanatik li yo te kòmante pou l te ka mande reyèlman vre èske Chanel la elimine. An nou li avè m kòmantè a. Fanatik la di, Woy Queen, woy Queen nan please, m vle konn kisa ki pase Chanel Strong nan please, paske bagay sa tèlman fè m mal anpil pou jan Ricardo ap travay san kanpe malgre pwoblèm li kanpe l ap fè kè fans li yo kontan. M tcheke sou Chanel la m pa ka wè l. M fè tout rès jounen an ap reflechi ak bagay sa. Reponn pou li, m pa ka tann non mwen. Donk sa se youn nan kòmantè ke fanatik yo te fè. Ebyen, Jenny Queen te reponn fanatik la. Kòmantè a te rive sou Jenny Queen. Li te reponn li. Malgre gen lòt kòmantè, l ap trip sou fanatik yo. Ebyen, Jenny Queen te reponn li. Li te di l, li la baby m, tèt frèt. Donk, Jenny Queen te reponn kòmantè sa. Te gen lòt li reponn tou. Men konsa genyen, se trip li trip sou yo. Donk, sa se youn nan kòmantè. M pral montre nou yon dezyèm kòmantè ke yon fanatik te fè e li te reponn li, li fè konnen ke Chanel la la. Ann swiv pou n kapab wè. Sa se yon lòt kòmantè ke Jenny Queen te fè, pou l te fè fanatik sa konnen ke chanèl la la li pa elimine. An nou li avè m kisa fanatik la te di. Fanatik la te di, Jenny, chanèl Ricardo a delete tout bon? Ebyen, Jenny Queen te reponn li, li te di li la bby tèt frèt. Donk, se Jenny Queen ki pwòch Strong, ki se mennaj li. M panse ke si l kapab reponn fanatik sa yo avèk konfyans konsa, donk se ke chanèl la pa elimine, petèt Strong kapab kache l. Ann swiv lòt kòmantè avè m toujou, pou n wè kote ke li t ap trip sou fanatik yo tou. Sa se yon lòt kòmantè ankò ke yon fanatik te fè kote ke li te montre ke Jenny Queen ke l t ap kriye kòz chanèl Ricardo Nelson nan elimine a. Ann li avè m pou n ka wè kòman Jenny Queen te reponn li tou. Fanatik la di, Mwen twò fanatik Ricardo pou m pa ka jwenn yon repons sou sa ki pase a. Poukisa li pa pale di yon bagay pou m ka dòmi? Mwen tèlman emosyonèl, se kriye sèlman m ap kriye. Ebyen, ta sanble ke kòmantè sa te touche Jenny Queen. Donk, li te kòmante avèk kèk emoji kote ke l ap kriye tou. Bon, petèt ke se trip l ap trip sou li. Donk, petèt ke kòmantè a ka touche l. Donk, gen kòmantè ki pi funny toujou e Jenny Queen t ap trip sou fanatik yo. M ap montre nou, ann swiv avè m pou nou kapab wè kòmantè yo. Sa se yon lòt kòmantè ankò kote ke Jenny Queen te reponn yon fanatik konsènan de chanèl la. Fanatik la di, bagay chanèl Strong nan tèlman ban mwen pwoblèm, si se pa vre, di m yon bagay non souple, m ap mouri wi ti gason travay twòp. Ebyen, Queen nan te reponn li avèk yon ti emoji dwèt sou bouch. Donk, sa vle di ke petèt ke chanèl la la, li pa elimine vrèman. Donk, gen kòmantè pi rèd, m ap montre nou, ann swiv avè m avèk pasyans. Yon lòt kòmantè ankò kote ke fanatik sa kòmante, li di, bon, e kwè chanèl mari w delete. Jenny Queen reponn li, li di l, e vre? Kòmsi Jenny Queen pran pòz li pa konnen sa k pase a. Jenny Queen ap trip sou fanatik li yo. Donk gen anpil kòmantè, anpil kòmantè. Donk m pran sa k lesansyèl yo. Gen yon dènye kòmantè, ban m wè si m jwenn li pou m kapab montre nou l ankò. Ebyen, gen kèk fanatik ki te fache pou fason ke Jenny Queen t ap reponn lòt fanatik yo. Donk, ann swiv kòmantè sa. Gen youn ki di, pandan n ap bay tèt nou pwoblèm pou chanèl Strong, li menm l ap pase nou nan tenten. Nou pa gentan konprann, bann egare. Donk, sa se yon kòmantè yon fanatik te fè. Li wè ke se nan tenten Jenny Queen t ap pase fanatik yo. Men konsa tou, li te reponn, gen 2 kòmantè, gen 2 moun li te reponn, li di ke chanèl la la tèt frèt. Ebyen, gen moun ki di, li panse a fè wi, pouki n ap flate l? Li reponn, o mezanmi, kisa m fè? Donk, moun yo ap lapide l. Donk, gen kòmantè pi rèd, si nou gen pasyans, m ap pot yon dènye kòmantè pou nou. Sa se yon lòt kòmantè ankò kote fanatik sa te vrèman fache sou Jenny Queen. Li te kòmante, li di, pouki tout makak sa yo? Yo mande w w ap pase moun yo nan kaka. Twòp valè yo ba ou. Donk, fanatik sa te vrèman fache. E Jenny Queen te reponn li, li te di l, pa ban m valè ankò, love. Ebyen, se tout, se kèk kòmantè ke mwen te pran, m te pote pou nou yon fason pou m te kapab fè nou konnen ke chanèl Strong nan petèt li gen dwa pa siprime vrèman. Petèt se Strong ki kache chanèl la yon fason, m pa konnen poukisa, petèt pou l ka fè buzz, li kache chanèl la pou l ka fè pale de li. Donk se sa m panse petèt. Donk m te oblije fè ti videyo sa pote pou nou avèk kèk prèv kote ke Jenny Queen fè konnen ke chanèl la pa elimine. Selon mennaj li, Jenny Queen, se yon moun ki pwòch li. Donk petèt ke chanèl la gen dwa pa elimine vrèman. Ebyen se ti videyo sa m te pote pou nou. Si toutfwa nou renmen videyo a, pa bliye like videyo a, pataje l e pa bliye abone avèk chanèl la pou kapab jwenn nouvo videyo ke m ap pote pou ou konsènan de atis yo, de aktè, aktris e sou feyton yo ke m toujou fè rezime. Donk pa bliye abone ak chanèl la pou kapab toujou jwenn rezime feyton yo ke m ap pote pou ou. Donk se ti videyo sa m te pote pou nou. M ale, n ap tande m nan yon pwochen videyo. Bye!